dyabolik. Familia? Familia wi. Familia sa w gen la? Bon w ap kriye ou di w pa gen anyen. W ap kriye pou tèt Leo e fò la. Leo pa frè m non mwen men fò Leo ye. E fò Leo ye wi. Leo pa frè m mwen menm. Leo pa frè m non Leo a manman w li te bay. Èske Simon li menm li gen dwa pou l ta fè Amelia yon bagay konsa, tandike Amelia li menm li inosan? Simon pa konnen men Simon ta sipoze byen chèche pou l konnen. Tandike Simon genlè pa gen bon tout li sou li paske li konnen ke Krimina pa aksepte maryaj la fèt. Tandike se Krimina l ap mache mande konsèy. Èske l gen dwa pou l fè Amelia sa ke l fè l la? Lè aprè nou wè kòman Sonò li menm li byen reflechi, menm si li menm se yon se de lajan ke li ye, li pa bezwen konn fanmi paske si ke Sona se pitit Leon, Sona se kouzin li. Donk li menm li pa bezwen konnen, li menm se de lajan li ye, se de byen li ye. Li menm se sa ke l ap defann nan l bezwen, men se pa lanmou an vre ke l bezwen. Ebyen, li menm l ap pwopoze maryaj li pou l al marye ansanm avèk Sona paske li jwenn, li wè ke l ap jwenn byen pa l. E aprè nou wè kòman Sylvia li menm l ap montre Amelia ke menm si, si se te li menm li t ap marye paske matant li te marye avèk sè, avèk mari sè l, li menm li pa t ap gen pwoblèm sa, se kot manman l li t ap pran paske manman l, nou gentan santi kisa l vle di, manman l pa gen pwoblèm pou l te fè l, se pa li menm ki ta gen pwoblèm pou l fè l. Byenvni sou chanèl pa w la ki se zanmi w Senatis. Jodi a m tounen bak ak yon lòt videyo pou m ka kontinye rezime Une tante diabolique pou ou. Kote w ap jwenn orijinal videyo sa sou chanèl Alexa Esther, m ap mande w abòne avèk chanèl la e pataje videyo pou plis moun ka wè ki travay ke Alexa Esther ap remèt nan kominote ayisyèn nan. M ap pran yon ti poz avan m ale, m ap mande w abòne avèk zanmi nou, zanmi Senatus. Kòm nou sonje kòman sa te fini nan epizòd ki te pase a, ebyen aprè dispit antre la fami Amelia e Leon, donk e Leo, Leo li menm li pat aksepte ale lakay li lè bagay la te fini, lè dispit lan te fini an, li te tou rete rete l nan forè a pou l kalkile kisa l ta fè, kisa l ta dwe fè. Ebyen, aprè, Leon li menm ki se papa Leo, li t ap chèche Leo pou li te wè kote l te jwenn Leo. E aprè lè l te vin rive nan forè a, li te jwenn Leo, li te jwenn Leo chita, li t ap pale ansanm avèk Leo pou li te poze l kesyon, depi 3 jou l pa wè l, kisa k ap pase l, ki rezon k fè l rete nan forè a. Ebyen, Leo te reponn li, li te fè l santi ke li pa santi l alèz, dayè, sa k ap pase a, se kè l l ap ravaje. Ebyen, Leo li menm, li te poze l ke, li te fè l konnen ke, li ta sipoze ale lakay li paske li menm li se granmoun, sa l di se sa, paske si ke l fè sa pou li, se paske li ta renmen wè byen pou li, paske li pa ta renmen demen si Dye ve pou l al jije l mal, pou l al jije l mal paske l pa t di l ke l te gon sè deyò. Men, lè n ap byen anvizaje, nou wè bagay la sanble ke se yon konplo antre Leon e Krimina. Paske sa k fè m di sa, poukisa lè maryaj, lè Leo ta pral marye ansanm avèk Sylvia, Leon pa t repete pawòl sa. Men poukisa se kounya? Ebyen, m p ap ba w manti, Leo kase mete nan bòl Leon paske li fè santi ke ou pa gen moral pou tèt ou, ou pa sipoze ban m moral, ou pa ka di m ou pral chèche yon lòt fi pou mwen paske mwen menm m pa t di w chèche fi pou mwen e ou menm, ou menm ki te granmoun, ou te menm kouche yon fi menm vizaj ou ou pa ka sonje pou le moman ou pa ka ap ban m leson. E nou wè l e kòman. Sonò li menm, li pa konn pa la. L ap swiv konvèsasyon moun sa yo anba e forè a, li tande tout sa k ap pase, ebyen m p ap ba w manti, Sonò li menm li gen plan pou moun sa yo paske li pwal fè aksyon avèk pawòl sa ke l tande a, li p ap ret konsa gade, li pwal chèche yon jan pou l konnen kiyès, e li menm nan tèt pa l li deja wè kiyès ki se pitit Leyon, men se pa Amelia li ye. E aprè nou wè kòman e Sonò li menm li deja wè se Sona ki pitit Leyon. Ebyen, malgre l te konn ap mal pale ansanm avè l, nan moman sa a li apwoche pi prè l paske nou konnen pa gen yon lòt bagay ki enterese Sonò, se byen, se lajan. Ebyen, l al di Sona ke li vrèman apresye. E Sona menm nou konnen ki te toujou ap plenyen pou sa, ke l pa gen yon moun ki apresye l. Ebyen, Sona te fè l konnen ke li te menm al priye l nan legliz pou l te ka marye ansanm avè l. Nou pa konn si se te vre, si se te manti, men kòm li di sa, nou menm nou oblije pran. Ebyen, li fè Sona santi ke pou depi kounye a menm santiman l gentan ap degaje pou Sona, e pou Sona ba l yon ti anbwase paske li santi l renmen Sona. Men aprè nou wè kòman li menm li kwipe, paske se pa vre, Sona menm tèlman kontan genlè jou sa l ap resi rantre lakay. E Sona li menm li ban nou taktik ke se pitit Leyon li ye vre paske Sona renmen forè a twòp. Se la fami forè a li ye ki fè l renmen l konsa. E aprè nou wè kòman Simon li menm li pa reflechi ditou, tandi paske Amelia te fèt nan men l, se pa moun ki pou di Simon ke pitit la pa pou li. Si yon pitit fèt nan men w, yo pa ka di w moun nan te chape ansanm avèk pitit la, ou menm pou w kwè nan pawòl la. Menm si Krimina se yon plan ke l moute sou do l, l ap pran paske Sonò gentan twò kwè, e Simon gentan twò kwè nan bagay sa, e Simon li menm li fè konnen ke pitit la ka pa pou, Amelia ka pa pou li men li konnen Amelia fèt nan men l. E Amelia li menm li di se pitit Simon li ye paske li konnen manman l se yon moun ki pa t gen pye lejè, se pa lòt pitit ki pou pitit Leyon, se Silvia. E matant li te vrèman sezi lè l tande di sa, li te mande l èske l konnen l konn fè pye lejè, li te di wi ou konn fè l paske ou marye avèk papa m ki se bòfrè w, ou ka fè l e si Krimina li menm li te oblije di se lè manman w mouri m fè l men Simon sonje se koze Krimina te konn koze ansanm avè l, Amelia potko menm mouri. E aprè nou wè kòman e Sonò li menm li nan forè a l ap reflechi avèk byen sa yo, l ap degaje l byen vit la pou l marye, pou l kapab jwenn byen yo paske si l pa fè sa e li p ap ka kite yon lòt moun vin pran nan byen sa yo paske li menm li se malgre sa li pa janm sonje ke se fanmi Sona li ye men li menm son sèl bagay ki enterese l se degaje byen vit marye ansanm avèk Sona. E aprè nou wè Silvia li menm ki vin konsole Amelia pou l mande Amelia sa l genyen e li fè l santi ke Amelia di l ke li pa gen anyen men l mande l kòman w fè ap kriye ke ou di w pa gen anyen men aprè Amelia te di l ke se menm bagay sa k ap ravaje l men Amelia toujou kenbe pawòl li, manman l te yon moun ki dwat, se manman w ki pat ki pa moun dwat, donk se pa lòt moun ki pou pitit Leyon, se ou menm paske manman w marye avèk papa m. E Silvia li menm li santi sa ke Amelia di a se laverite, donk li menm si se te li menm li t ap marye. M konnen ke ou ta renmen konn sa k pral pase m ap envite w konekte ansanm.